Bonjou a chak grenn moun k ap gade videyo a. Yè ki te samdi 30 out 2025, nou te deside sòti pandan ke nou t al touche nan travay nou. Epi ou konnen, depi polivalan la, m ap pa sòti ak kamera m pou m moutre nou kòman lari an ye e kòman sa te ye. La, pandan m te moute nan lòt fisin nan, m te kanpe anlè epi m t ap moutre nou kòman lari an ye. E m te pwofite ap filme pou m moutre nou ki an blòk la ye. Lari sa a, se yon gran lari nasyonal e la m t ap pran Sound Design e Oris Michel, si nou pa konn Sound Design la, ki te byen rèd, byen solid anlè an. Epi m te pran misye, misye t ap jere tèt li timidman, epi m pran lari an la ankò, epi m pase kamera sou Sound Design, tchaw tchaw, epi m di pran kamera epi filme Ronald Style pou la promo. Epi la, n ap wè m, epi m byen rèd la, m poze timidman. E yo di m m ap limen kouwè solèy, m pa konn se lanati ki ban m chans sa, ou konnen. Fò n rele sou kò a. Epi m ap salye bèl fanm sa ki te ban m tèt djakèt sa. Mande chak kote ou pase, ou pase ak djakèt sa, m di non se vre sa wi se pito. Epi la, pandan nou ap filme toujou, epi gon tapon ki rèd nan blòk la la. Fòk sa nou di, sa. Gran wout sa, ou ka pase Mòtye pou al Santiago. Bogota, bay tout kote. Epi, nou fè se desann, nou pral nan kapital la. N ap wè talè. T ap filme tapon lan te byen rèd. Nou pase bèl bagay sa yo. Mwen menm se wi la. Jan m te wè tapon sa. Tèlman sezi. Epi, n ap salye Sonby, patnè pa m. Lè l wè videyo sa, li va di, mesye, fòk m la, m ap moute, m di, men, m ap di papa pou yo. Bon jan. Ok, bo avè m. Eske sa rive? Nan lari an, kamera m nan men. Ti gason an kanpe, m panse se yon lòt bagay li ye. Gen de moun ti gason an kanpe. Ou konprann? Yon sipèsta. K ap jere tèt timidman nan peyi. M pa kwè imigrasyon ta bay pwoblèm. Men m ap toujou di nenpòt moun imigrasyon ap bay pwoblèm, m ap still di w pa dekouraje. Bagay la e konsa l ye. N ap toujou jwenn sa. Ou konn peyi a pa pou nou deja. Si peyi n te bon, nou t ap vin nan Repiblik Dominikèn pou yo vin pase mizè. Ok guys. E pa sispann chache la.